Yo YouTube, what's up, what's going on? I'm Big M, you watching Big M TV. Tande, jodi an m pote yon videyo, nou pral fè yon ti pale. E mwen t ap gade yon videyo, paske m gade videyo lòt nèg mwen menm, m pa pral vin bay djòlè chita la di m pa gade lòt nèg, m gade videyo lòt nèg. So, anvan m di sa m pral di an, abòne a chanèl la, pataje, fè kòmantè yo pou nou kapab pote pi bèl videyo toujou. Tande, sa m pral pale jodi an, e Cho Gogo a, misye te fè yon ana, misye t ap pale de 3 atis, 3 mizisyen e k ap dirije HMI la, lòt yo se espektatè yo ye. Bon, sou sa m pa pral kont li, tout moun gen opinyon yo, m pa pral kont ankenn moun, sa vle di nèg la gen opinyon pa l. Men mwen menm, ban m di sa, gen 4 atis, gen 4 djaz. Wè, m ap mete l konsa wi, 4 atis, 4 djaz. Tout, chak atis sa yo nan youn nan djaz sa yo. Nèg sa yo, se yo menm ki kenbe HMI la nan gòj. M pa di y ap dirije l non, yo kenbe l nan gòj. Premye an, se Gracia Delva, Mass Konpa. Mass Konpa lage albòm ni k ap mache, tout moun se kanpe gade, tout moun ap pale de Mass Konpa k ap fè detay, k ap kraze. Dezyèm nan, pou mwen menm, se Gazzman Coulè. Gazzman Coulè Disip kenbe HMI la nan live. Lè Gazzman al jwe yon kote, desann Ayiti al jwe, al nan nenpòt Antiy yo l al jwe, li kraze sa flat. Li vin Miami l ap jwe, l kraze sa flat. Li moute New York, li kraze sa flat. Men kòman yon moun kenbe yon HMI. E Gazzman Coulè ap frape moun ase byen. L ap bat anpil djaz nan moman san albòm. San albòm l ap bat anpil djaz. L al jwe live, nèg yo ap jwe, yo fè lòbèy. Gazzman Coulè fè lòbèy nan afè live. Gazzman, Disip, yo pa pè ankenn djaz. Disip pa pè ankenn djaz nan fè live. Moute stage avèk Disip, fò met granmoun sou ou pase Gazzman, pa bliye mesye Gazzman son ansyen li ye. Sa l ap fè a se pa 2 zan, se pa 3 zan li ye. Se yon nèg ki abitye, l ap moute stage, depi mizisyen l on pwent, depi l gen moun kanpe dèyè l, depi ban dèyè l bon, ou pa bezwen pè anyen. So, kounya la, sa se te dezyèm, se te Gazzman pou mwen. Twazyèm nan, se Klass. Klass aktyèlman la, ki fè yon ti bri, ki te fè yon poze, men yo fè yon bri, paske Mass Konpa lage albòm. Gen yon ti polimit antre Gracia avèk Richie. So, sa vin avantaj pou Klass. Klass kounya retwouve l nan yon pozisyon kote kounya li pa gen lechwa, lè l ap jwe, l ap fè ti koze pou moun kapab wè. E m di nou sa deja, depi m pale de Klass, m toujou di nou, m se fanatik Klass, m renmen Klass anpil. Depi Klass nan Miami, m la. Jis pou m montre w, se pa, mwen menm lè m ap pale, m pa pran bò, m pa pou sa, m pa pou sa, m pa pou sa. M pale pou tout moun. Men kounya ban m di w yon bagay. Klass kounya ap fè koze. Nou respekte sa. Kounya an nou pale de katriyèm nan. M ba nou 3 deja. M ba nou Gracia Delva, m ba nou Disip e Gazzman, m ba nou Klass, Maestro Richie. Kounya katriyèm nan ki se Nu Look, Arly Larivière. Arly Larivière kounya k ap fè anpil bri. Se pa anpil bri non. L ap fè ti bri. Ti bri Arly Larivière ap fè yo, se paske medam ki nan djaz li yo, backup singer yo. Se sa ki lakoz kounya Nu Look fè yon ti parèt. Paske Nu Look gen anpil pwoblèm. Bagay Maestro Richie te di dènyeman, Arly Larivière ap met men nan kòlèt atis e mizisyen l yo. Sa vle di djaz ou chaje pwoblèm. Men, tout sa yo fè pati kenbe HMI la nan kou. Tout sa fè pati kenbe HMI la nan gòj. Pou mwen menm, se 4 djaz sa yo ki kenbe HMI la. Se 4 djaz sa yo k ap fè koze. Ou mèt di sa w di, Gracia kote l ye an Ayiti a, kote l ye Sendomeng nan, l ap fè koze. Ou mèt di sa w, li pa anba pye bwa a, men se kòmsi l te anba pye bwa paske l ap fè koze. Gazzman li menm, l ap jwe tout kote, fò w respekte sa. Klass, Ou fè yon tounen, Gracia ba w yon ti bagay pou vin pale, pale pale w. Maestro Arly Larivière, ou menm, m pa konnen kijan w pral fè sa, kijan w pral ranje koze sa, mete djaz la sou pye l. Mwen menm m di nou sa, ane sa se albòm djaz yo m ap tann. M tande gen k ap di yo p ap bay albòm, yo p ap sesi, yo p ap sela. M pa konn nan kisa nou lage Tchèmay lan. Nou bezwen albòm. Afè bagay kòmsi djaz ap bay 2 grenn mizik, 3 grenn mizik lan. Mesye, met granmoun sou nou, pote albòm pou moun yo. Mwen menm, m ap tann albòm. Se sa m te di. Mwen menm sa nèg Cho Gogo yo te di an, Che Gogo a, m pa di se pa sa l ye. Ti mesye Cho Gogo yo, yo byen pale, nèg yo toujou bay bèl enfo. Mwen menm, mwen ajoute youn nan sa mwen panse ki nèg yo te kite Gazzman dèyè. Epi m mete yo an lòd pou nou, Gracia an premye, Gazzman dezyèm, e Klass, Richie, twazyèm, epi Arly Larivière, katriyèm. So, se konsa, se sa m te pote nan opinyon pa m, se sa m panse. Ou menm si w gen yon bagay ou vle di, fè l mache paske li t ap fè m plezi pou nou ka pote pi bèl videyo pou ou. Gade, n ap wè nan yon lòt videyo. M te la, m pa la ankò. Krik! Pa!